Salut tout moun, byenveni sou chanèl Makaya Prods TV a. Videyo sa gen anpil moun ki te mande l e ki tap tann li. Jodi a nap prezante w top 10 pèsonalite ki fè pak avèk dyab. Nou genyen Katy Perry. Katy Perry yonn nan sta prefere jèn yo se yon satanis, yon fanm ki vann nanm li ak dyab pou siksè. Bon banm eksplike n pi byen. Catherine Elizabeth Houston fèt nan yon lye ki ase kalm paske paran l yo te evanjelis. Li lanse l nan mizik nan ane 2000, li te kòmanse fè antant ak Mick Jagger or P. Diddy, men siksè a pa t ka rive paske nou konnen mizik pa fasil ke sa. Epi l di olye m priye Bondye, mwen priye Satan, mwen vann nanm mwen ak dyab, epi boom! Siksè. An 2008, li soti yon mizik ki rele I Kiss a Girl, li fè dè milyon de views sou YouTube. Jiskaske jodi a la, si n al gad videyo sa, n ap wè l gen 191 milyon views sou YouTube. E dè milyon CD te vann nan epòk sa. Depi lè sa, karyè manzè dekole, piske l te jwe nan Super Bowl nan dezyèm mitan. Bon, m konnen gen anpil moun ki pral di l fè siksè, se tou nòmal. Bon, bann tande sa. E nan ane 2014, li reyalize yon pèfòmans nan Grammy Awards, li te entèprete yon mizik ki rele Dark Horse, kote n ap gad dekorasyon mizik sa sou YouTube, e te gen menm cheval Apokalips pale nan Bib la, epi Satan, eksetera. Depi jou sa, nan yon entèvyou, li te di, Wi, mwen vann nanm mwen ak dyab pou m te ka reyisi nan endistri mizik la. Nimewo 9, Led Zeppelin, yonn nan pi gran gwoup wòk de tou lè tan, te fè yon pak avèk dyab pou yo reyisi. An 1968, lè ke Jimmy Page, Robert Plant, John Bonham, John Paul Jones, e bon, mesye sa yo pa t, lè yo fenk kòmanse, yo pa t e gon amoni nan enstriman yo, men sa pa t enpeche ke yo te eklate. Yo te konpoze nan tout sans, e kòmsi tout sa yo t ap chante se te verite. Brèf, premye mizik ki te fè yon gwo hit nan zòrèy tout moun se te Stairway to Heaven. Lè w jwe mizik sa alanvè, gen anpil mesaj kache satanik trè lou pou yon mizik ki pale de paradi. Anplis, nou konnen Jimmy Page se yon gwo fanatik ezoterism. Ezoterism se yon syans okilt. Al sou Wikipedia, l ap ba w plis detay. Bon, nèg sa yo reyèlman te vann nanm yo ak dyab pou gwoup la te ka mache. Aprè kèlke ane, manadjè gwoup la te tranpe men l nan kèk move bagay, epi lanmò John Bonham, batè gwoup la, prèske tout nèg yo te vin tonbe nan ewoyin, nou ka konprann, depi w fè pak ak dyab, e l ap ba w richès la pou kèlke ane, aprè kèlke ane, l ap fè w, l ap fè ou menm detwi tèt ou ak pwòp men pa w. Nimewo 8, Johann Georg Faust se yon alchimis, astwològ, majisyen, direktè alman de la Renesans. Li enspire yon pakèt lejann sou kòman yon moun ka fè pak ak dyab. Nou pa vrèman konn anpil bagay sou misye, apa ke l te yon pwofesè e l te gen ti panchan omoseksyèl pou etidyan l yo, e se poutèt sa yo te fè l kite vil li t ap viv la. Apre kèlke jou, yo wè l de ou twa fwa, epi yon bon jou, boum, li mouri nan yonn nan eksperyans chimik. Anpil moun rakonte ke l te gen ti panchan ak dyab, anplis ke l te konn kouche ak elèv yo, sitou mesye yo, e l pase anpil tan ak dyab nan fè rechèch bagay byen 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 nwa. Nimewo 7, Niccolo Paganini. Niccolo Paganini se yon vyolonis italyen, li fèt nan yon zòn ki rele Jèn, le 27 oktòb 1789. Yo souvan konsidere l kòm le plus grand violoniste de tous les temps. Jan l jwe ak teknik li yo, yo te ba l sounon L'archer du diable. Bon, n ap pase sou tout kòmantè, paske gen moun ki te konn di misye pa gen, pa sot nan ras imen, li soti dirèkteman nan dyab. Ann apiye nou plis sou yon antretyen ke l te gen ak yon ekriven alman ki rele N. Kisa Paganini te di? Paganini te di, Mwen gen yon sekrè, se dyab la k ap gide m pa lamen. Vwala. Li te sanble l teknik, li te bon, eksetera, men se te dyab la k t ap fè tout bagay. Ann kontinye. Nimewo 6, Bob Dylan. Se te yon otè, entèprèt, mizisyen, konpozitè, pent, powèt, e misye se te yon ameriken. Yo te plis konnen de tou lè tan. Li mouri depi kèk ane. Ebyen nan yon entèvyou e ke n ap jwenn sou YouTube, misye di li vann nanm li kay dyab pou l fè siksè. Pa gen moun ki te poze l kesyon, li sèlman reponn konsa. E an sachan ke misye te reyisi nan tout domèn li yo, prèske tout, tout, tout domèn li yo, misye te reyisi nan yo. Ou kapab di m se manti, but li te di l li menm. Nimewo 5. Gwoup sa nou pral pale de li a, gon pakèt moun ki konnen, ki se The Beatles. Se yon gwoup rock and roll britanik orijinè de Liverpool pou fanatik foutbòl yo. Gwoup sa kreye pa John Lennon, Paul McCartney, George Harrison, Ringo Starr. Yo senpleman vann nanm yo. Paske an 1962, John Lennon te di, "Mwen konnen The Beatles ap fè anpil siksè kòm okenn lòt gwoup pa janm konnen. E mwen konnen trè byen pou siksè sa a mwen vann nanm mwen ak dyab." Wi, li te avwe l piblikman. Derek Taylor, yon ajan de laprès, te di The Beatles konplètman antekris. Bon, m ap kite n fè plis rechèch. Yo te asasinen John Lennon devan lakay li, New York, e la Dakota House nan 72èm ri Lwès Central Park. E kay misye te ye a, se te pou yon ansyen pwopriyetè ki rele Anton LaVey. Gon pakèt moun ki pa konn Anton. Anton LaVey, se li menm ki te fè premye legliz dyab Ozetazini. E li menm li pa t fè yon pak ak dyab, li te deside jis ponpe dyab la moute e l fè yon relijyon konsa. Ann swiv. Nimewo 4, Giuseppe Tartini, se yon konpozitè vyolonis de lepòk bawòk. Li fèt 8 avril 1692. Brèf, sa k plis enterese nou se istwa ak dyab. E wi, gen youn nan konpozisyon l yo k ap fè anpil pale anpil, ki rele Devil's Trial Sonata. Si n al gad sou YouTube, n ap ekri l epi n ap gad kòmantè yo, n ap wè jis jodi a kòman moun yo ap kòmante mizik sa. Yo rakonte nou, pandan Tartini t ap fè yon ti dòmi, epi dyab la parèt ak yon vyolan, li kòmanse jwe zzzz, zzzz, zzzz. An gwo, dyab la t ap jwe, epi Tartini t ap pran nòt. E pandan l leve, li rekonpoze sonata. Depi jou sa, jiska jodi a, sonata ret yonn nan konpozisyon ki pi konplike de tou lè tan. Ann kontinye. Nimewo 3, Robert Johnson. Robert Johnson se yon gitaris, chantè e bluesman. Nan kòmansman 21èm syèk, nan espas de 2 zan li devni yonn nan gitaris pi selèb de tou lè tan. Pa egzanp, Liston Magazine klase l kòm senkyèm meyè gitaris de tou lè tan. Donk, sa esplike w nan ki nivo misye a te ye. Anpil nan nou ka konprann te gen yon men kache. Anpil moun rakonte, an 1931, lè yo rankontre Robert, li pa t konn chante, ni danse, nou pa bezwen di w, ni pou jwe gita li te plis ke nil. E Robert te menm santi l nwi. M kapab di nou sa, lè yon moun bezwen yon bagay ou pa kapab, w ap santi w raz anpil. Yon jou, pandan l ap mache nan yon simityè, epi l rankontre dyab la, epi mesye yo te fè yon pak. Robert te di dyab la, W ap aprann mwen jwe tankou yon dye epi m ap ba w nanm mwen. Epi Robert devni yon jeni nan espas de 3 jou. 3 jou, 3 jou sèlman. Nimewo 2, Urbain Grandier, se yon prèt, men ki pa t vrèman prèt ke sa, paske an efè li kouche ak tou e nenpòt bagay. Li pèvètise menm mè yo, li fè pak ak dyab, li patisipe nan anpil vye bagay e menm tiye moun. Epi yon bon jou li tonbe nan pwoblèm avèk le cardinal de Richelieu. E la, se te lafen, paske lè yon moun tonbe nan pwoblèm avèk le cardinal de Richelieu, ou te gentan doute ke se pa bon pou ou. Kòmsi m te kapab di w se te yon chas o sòsyè, lougawou, dyab, e moun k ap vole nan nwit, eksetera, eksetera, blablabla. Se nan sa yo te pran l. Li te vann nanm li ak dyab pou l te ka mennen yon gran vi, yon vi de liks, bèl machin, bèl kay, pil lajan, bèl fanm, eksetera. Bon, li mouri nan yon poto kote yo met dife sou li. Ou ka di m sa w panse nan espas kòmantè yo. Ann kontinye. Nimewo 1, Aleister Crowley. Li fèt nan yon fanmi boujwazi anglèz. Yo te mete l nan yon pansyon pandan tan sa li te pasyone de atletism e pwezi. Li t ap mennen yon vi dandi e l te kòmanse ap pibliye kèk powèm filozofik ki te fè anpil elòj de lewotism. Nòmalman, laprès te kòmanse deteste l paske l te konn pran kokayin e fè mastibasyon. Aprè l afilye l nan yon sosyete sekrèt ki rele Golden Dawn, ki ekriven fim Dracula te fè pati twoup sa. Pandan tan sa, Aleister te yon gran mèt. Nan epòk sa, li te livre l avèk maji e l te espere devni yon sen di dyab, e yo te menm rele l souvan gwo bèt sovaj. Aprè kèlke tan, li kite Golden Dawn pou l te vwayaje o Meksik, Japon, ak lòt peyi ankò, men li te plis rete o Meksik paske l te jwenn yon twoup kote l te kòmanse fè kèk bagay mistik, kilt, maji seksyèl, eksetera. Aprè, yo te panse misye te fou, yo te mete l nan yon azil sikatri. Yon moun konsa, yo toujou panse se fou yo fou. Men aprè kèk tan, li te vin sove ak yon patnè l ki rele Vektè nan yon dezè aljeryen pou yo te ka rankontre dyab. Yo te jwenn toulè de moun sa yo mouri nan ewoyin. Si w te pran tan w pou te gad videyo a, pa bliye di nou sa w panse nan espas kòmantè yo. Pa bliye like, kòmante, pataje. Brèf, salut!